Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Jodi a m vrèman kontan retwouve nou pou yon nouvo videyo. Ebyen nan videyo sa ke m pote pou nou jodi a, mwen pral pale nou un peu de mastibasyon. E ki efè mastibasyon an li menm li kapab fè sou lavi nou antanke être humain. Non pa m se Doudy, mwen soti Okay, pli presizeman Port Salut. So, m ap evolye an Turquie, sa fè plizyè ane. Donk, youn nan fason ke nou kapab ede m pou ke m kapab avanse nan travay sa, se lòske nou abòne ansanm avèk chanèl sa, nou kite yon like sou chak videyo yo, e ke nou ede m pataje videyo yo nan gwoup, ke se swa nan gwoup Facebook, ke se swa nan gwoup WhatsApp. Mèsi pou konpreyansyon nou, deja mèsi pou èd nou. So, ede m pou m ke m kapab rive a 2000 abòne silvouplè. Mèsi. Mastibasyon an, se yon fenomèn ki trè kouran nan lavi anpil jèn k ap evolye atravè mond lan. Ebyen, se yon pratik kote ke moun k ap fè l la itilize swa men l oubyen yon objè pou ke l kapab satisfè tèt li seksyèlman, ke se swa bò kote fi ou dimwens bò kote gason yo. Ebyen, moun ki renmen pratik sa, ebyen, moun ki renmen pratik sa, pa egzanp, si w renmen pratik sa, donk, ou menm ki ap gade videyo sa, ebyen, ou ta sipoze pataje videyo sa nan nenpòt 100 gwoup pou nou, silvouplè. Men gen yon ta de kesyon ke anpil moun souvan ap poze de mastibasyon an, ou dimwens laponyèt la. Antouka, lè nou ap pale de mastibasyon, nou pale de, yo souvan di laponyèt, ou ankò gen yon bagay ke mesye yo konn di, yo konn di Dieu seul me voit. Ebyen, nan kesyon sa yo souvan poze, ebyen, souvan fwa anpil moun ap mande ke èske mastibasyon an fè moun avèg reyèlman vre, jan ke gen de rimè ki ap di sa. E yo konn di èske mastibasyon an li kapab fè yon moun soud, èske li kapab redwi nan kapasite pou yon gason antre an ereksyon, èske yon gason kapab ejakile san si ke l pratike mastibasyon an anpil. Donk, se yon ta de kesyon ke souvan fwa yo ap poze. Mentnan, se yon pratik kote ke gen anpil jèn, ke se swa fi ou dimwens gason, donk ki vrèman konn rive yon kote, kote ke yo obsede pa pratik sa. Ebyen, kite m di nou ke pratik sa li menm, ebyen, li konn souvan devni yon abitid. Ebyen, kote ke moun sa li menm, li vin gen yon obsesyon pou li. Sa vle di gen moun souvan fwa lòske yo ap pale, yo di ke, ebyen, yo pa ka pase yon jou san ke yo pa mastibe. Gen fi ki konn di sa, gen gason ki konn di sa egalman. E gen moun tou ki kapab fè sa 2 a 3 fwa pa jou. Antoutan, kite m di nou ke mwen pa fè videyo sa pou ke m kapab pote jijman sou moun ki ap pratike mastibasyon. So, mwen jis fè videyo sa pou ke m te kapab di nou ke, ebyen, kisa ke m panse de pratik sa. Donk, byen ke nou konnen nan kad kretyen, donk Labib li menm li pa an akò avèk yon tèl pratik. Tout kòmansman gen yon fen, jan ke nou konnen l plis pase m. Sa vle di kisa? Nou rive nan fen videyo sa. Kounya la m ap mande a ou menm ki t ap gade videyo sa, w ap kite yon kòmantè pou mwen kote ke w ap di nou kisa ke w panse de mastibasyon an.